avèk Nedi, sa pi pito. Lestè avèk Senmak, sa pi pito. Bonswa, bonswa tout moun. N ap remake ke m egzakteman nan ri de la Réunion, anba lakou, nan blòk animatè de Bès, e atis de Bès. E nou la pou kesyon nou prezante emisyon Sa w dwe konnen. Yon emisyon ki pase sou chanèl YouTube Révélation Production epi paj Facebook Révélation Production. Mwen nan baz lan, m ap rive paske ekip la deja motive ap tann nou. E nèg yo trankil yo, byen trankil yo, nèg yo byen trankil yo. Epi, antouka, Jeff, nou deja nan kay la. E mwen rive, m avèk Debès, Debès, m pa konnen non, e ou anfòm la, m pa konnen. E, asireman Debès. Antouka, m nan kay la, m avèk animatè Debès, m ka di atis Debès non plis. Avan m vini, ban m salye w zanmi, kòman nèg ye? M anfòm. Benson Sifa, kòman w ye tou? Bon, nou la, ou pa pou kont ou non la, sa k pase? Tout blòd yo reyini, tout blòd yo reyini. Sa k ap fèt, brother? Yo, m la, m anfòm, sa k gen, pou moun ki pa konnen m, non pa m se Black G. Ok. Vwala, m se yon atis trap kreyòl. Ok. But, n ap travay, like, pou n bay pèp nou plezi. Da. Ok. E mwen menm ban m lanse l konsa, m wè ou nan baz ou, tout ekip ou. Debès, ekip la reyini. Weekend li ye. Weekend li ye. Weekend li ye. E, Debès, avan m eseye rantre o fon, e, premye bagay m ap mande w, Debès se pitit Lestè, ki kote Debès fèt? Ki fanmi l nan Lestè? Debès, tout moun konnen Debès se pitit Lestè, natif natal. E nou fèt Lestè, nou grandi Lestè. E manman nou se moun Lestè. Ok. Papa nou, li pa moun Lestè, men pou anpil moun ki pa konnen, ka petèt di se moun Lestè ye, paske se la l fè tann, men li se nèg Senmak. E m panse kanmenm, nan istwa a tou ki make Lestè, e mesye Montel, m ap pale de André Montel, André Montel. Li pwouve nou dan lòt kapasite. Petèt nou kapab di gen plizyè rezon, e yo di konsa dèfwa, lè w chache pwason, pwason ka mennen w nenpòt kote. E m avèk ou atis lan, m panse kanmenm yon kout prezantasyon. Yeah, m panse m te fè l deja. But, m se timoun Lestè, n ap evolye Lestè. Like, menm si nou gentan fè yon gran pakou deja, nou featuring avèk Mister Vibes, se sou trap nou gen ki atis Pòtoprens deja. Ok. Epi nou frape nan studio Pòtoprens tou. Ou wè sa m ap di w la, like, nou gen plizyè plug epi nou vire nan tout depatman Latibonit lan tou. Ou wè sa m ap di w la? Yo, m konseye moun al tande mizik mwen tou sou Audiomack, SoundCloud, YouTube, l ap jwenn li, Trap or Die, my nigga. Sa se tit mizik lan, non? Yeah, tit mizik lan, Ok, dakò. Trap or Die. E Trap or Die, m panse kanmenm sa li enpòtan pou moun yo fè konesans avè l. Men avan, ban m di Debès, e nou konnen gon pakou ke w fè avan kesyon de mizik epi kesyon de animasyon. Premye bagay ki te anime w, premye bagay ki te trennen w vin antre nan biznis sa, se kisa l te ye? E kisa ki te motive w ki pèmèt ke w fè chwa sa? Bon, chwa sa, bon, m te toujou gen animatè, e m te konn ap swiv Vag Lavi, Ti Baba, se yon pakèt lòt. E, men nèg ki te premye enspire m, se te Ti Baba, se nèg, se idòl mwen. Ok. Se idòl mwen, e nèg m still renmen, fason l fè animasyon, m renmen vibe misye. Etan de la, m te toujou ap eseye a chak fwa, kòmsi ti pwogram fèt bò lakay. Epi toudenkou, Ronald Casseus, chapo pou ou frè m, ki te wè kapasite nou, ki te wè n te ka fè bagay yo, li te gen DJ li ki se DJ Lens, nou fè yon bout pakou ansanm, epi lè misye te tcheke m, epi nou di bon, n ap eseye fè bagay yo ansanm, epi nou kòmanse. E jounen jodi an, ou atenn nou prèske sou tout peyi an. Ban m di nou yon baz de done ki rele depatman Latibonit. E sa poko rive w tankou w al jwe yon pwogram, epi gen moun ki fristre. Fristre, e pa paske yo konnen w non, men yo fristre se paske yo wè se ou menm ki sou stage lan epi gen de pawòl de piman bouk oubyen kanmenm de atak fizik rive fèt sou ou. Sa poko fèt? Wi. Wi, sa fèt. Men sa fèt, m sonje se te, se pa atak fizik non, men ou konnen anpil, anpil pwopo di. E ou konnen gen yon ti pwovèb kreyòl ki di, m sonje, yeah, yon bagay konsa. M sonje m ale at granmon. Epi lè sa se te avèk DJ Mama. Epi nou t ap eseye bay kout men a DJ Mama, men te gon yon animatè, misye piblik li avèl, piblik li trè solidè. Bon, ou konnen, lè piblik, depi piblik ou dèyè w, pa gen moun ki ka bat ou. Men malgre tou, sa k te rete fè m fyè, se paske te gen yon lòt animatè nan zòn nan, but pandan piblik la ap fè fawouch, se te premye fwa misye te wè m t ap anime, li te di shit, misye enpòtan. E se animatè 100 Non. 100 Non, gwo bout respè pou ou. M ka di misye se yon nan nèg kòmsi gen moun misye fè apresye m pandan l pa menm tande m. Oh ya. Ou konprann? Se sa k fè m pa regrèt kòmsi sa ki te fèt la. M pa t regrèt kòmsi ale nan pwogram nan tou. Paske te gen yon moun kanmenm ki te wè yon bagay ki pozitif. E pou m di w, m rive at Granmon yon lòt fwa avèk yon patnè, epi te gon yon ex misye, men misye toujou ap pale ex la de mwen. Kòman kòmsi vibe mwen rive sou li. E men manzè, e demwazèl la toujou bezwen konnen, men li pa janm gen chans. Men poutan li te ka toujou wè m, li pa konn si se mwen. Epi eleman vin prezante m li, lè m di l m se The Best. Yo, sa te fè m plezi, jan m te wè demwazèl la te kontan wè m, te kontan rekonèt mwen kiyès ki The Best, ou konprann. E touswit, se te yon lòt akèy pa rapò avèk avan. Sa te fè m fyè, sa te fè m kontan. E m panse kanmenm mwen gen kòm envite dirèk se animatè The Best. Mwen gen atis la avè m paske misye fè pati de team nan. Men The Best, gon bagay m mande pou prepare pou mwen, ou poko janm prepare l paske fò m jwenn tout nèg yo, fò m jwenn tout nèg yo separeman. E yonn nan bagay ki genyen, Lestè gen twòp valè, Lestè gen twòp kapasite. E se vre ke jodi an, nan nivo de sakrifis ke m ap fè pou m ap eseye sòti yon bèl bagay, petèt gen anpil moun ki p ap kontan, men ki pa deranje nou non plis, paske nou sòti lwen, nou sòti trè fon, e nou gon kote nou bezwen rive, nou gon kote n ap rive tou. Men nou gen de fan enkondisyonèl ki p ap pase yon jou pou di emisyon sa l ap fèt, yo pa swiv nou. Ya, se pou sa n ap travay tou. M salye yon nèg tankou m gon kamarad ki misye rele Robenson Brutus. Misye se nèg Lestè, misye se moun Baryè Batan. Misye gen kite Ayiti, misye kite Lestè pandan prè de 30 an. E misye se yonn nan pi gwo fan ke m gen k ap swiv mwen. E ki toujou prè pou l rale zòrèy mwen, ki toujou prè pou l di m anpil bagay. Mèsi anpil Robenson paske w toujou disponib e la pou mwen. Gen plizyè lòt moun wi, men m ap pale de moun, depi tande m lage l otomatikman ki toujou fin swiv epi rele m. Ou konprann sa m vle di w la? Ki pataje, like, fè tout bagay. Poutan, gen anpil lòt jèn m konnen ki gen plis kapasite pase m k ap pouse nan komin nan la ki pa jwenn sipò sa. Anpil moun konprann sipò a se paske ou rale 15 goud nan pòch ou bay entèl, ou konprann ou sipòte. Manti. Men gon jan w pale de nèg la, ou fè lòt moun apresye l. Ou ede sa avanse. Ebyen se yonn nan rezon, mwen m ap onèt avè w, m ap fè fas avèk atis la pou la premyè fwa. Men se yon atis ke m konnen. Men m pa t janm konnen se yon pitit Lestè. Men gras avèk emisyon sa ou dwe konnen moun Lestè ap fè konesans tou avè l. Konprann? Andeyò de grenn mizik ke w genyen an, The Best p ap retounen sou ou paske gon bagay ki enpòtan pou mwen, m oblije fè yon ti pataje yon ti bagay tou piti avèk atis lan. Petèt nan pwochèn edisyon m ap genyen pou l ban m tout detay ke m bezwen. Andeyò de grenn mizik lan, kisa ke w fè an tèm de reyisit, kisa ki deranje w e sitou lè w ap antre nan domèn sa? Yo, bon, pa gen deranje m, like, m renmen yo, m renmen domèn nan, epi yo, m just, yo, m just kreye tèt mwen nan fason ke m ye, wè sa m ap di w la, m just kreye pwòp vibe pa m, wè sa m ap di w la, epi m annik antre, men like, epi yo, epi atis m fè mizik avè yo a, m just apresye nèg yo. Sizo, Mister Vibe, epi yo, m kreye yon feat avèk nèg sa yo. Epi m just antre nan studio a nèg yo, m pull up sou nèg yo Pòtoprens. Anchi, epi m kreye yon feat a nèg yo, nou tou, like, nou tou le de pran bouf, nou tou le de, nou tou le twa, like, sorry, nou tou le twa pran bouf, epi nou antre nan bouf la, epi nou fè sa pou n fè, epi mizik lan soti, anpil pwomotè ap poste l, gen nèg ki poste l m pa menm konn yo, like, m voye respè pou tout pwomotè nèg ki t ap poste mizik la, epi, like, m voye respè tou pou tout fan. Pou tout fan ki tap tande mizik lan tou, ki kontinye ap pataje mizik lan tou. Yo, like, epi map baw yon gwo bout tonton respè tou, like, pandan wap fè show sa avèm nan la tou. Yonn nan bagay ki genyen, e travay la li mande w sakrifis menn. Pou w ale lwen, fò w soti lwen. Ban m byen di sa m pral di an. Pou ale lwen, fò w sòti lwen. Se sòti w sòti lwen ki mande w yon nonb de motivasyon ki pral pèmèt ke w ale lwen. Paske w ap pran frap, w ap bay frap, y ap ba w kou, w ap pran kou, men dèfwa nan kou a w tante bay la, kou la pi fèb, gon moun ki ba w pi gwo kou, depandamman de ki kantite eleman ke l genyen ki solid. Fò w gen kran, fò w gen kran, fò w gen kè. Ou konprann sa m vle di w lan? Deja, nou deja gen kè a deja nou menm. Sa m ap di, nou tèlman gen kè, like, m te ka di nou gen 20 kè. Bon, antouka, mèsi Deves, ban m di nou yon bagay. Yo, Black G, m renmen sa. Nou tèlman gen kè, nou gen 20 kè. Ok. Deves, ban m di sa, Deves. Pou anime yon foul ki pa pou ou, yon piblik ki pa pou ou, èske se yon bagay ki fasil? Ki metòd ou itilize pou rann moun yo vin rejwenn ou? Bon, premye bagay, se chache konnen ki sa moun yo renmen, ki tip animasyon yo renmen, paske gen kote ou ale, papa. Paske jan lòt ti animatè yo konn ap fè l la, yo panse e tout kote yo rive pou yo di, m frape manman, m frape pitit. Non, se pa sa li ye. E pa bliye, jodi a se wikenn, emisyon rele Sa w dwe konnen. Li pase sou chanèl YouTube, madi, 7 è nan aswè, e paj Facebook, e Revelasyon Pwodiksyon, epi vandredi, 7 è nan aswè. E ban m di sa Deves. Ou anime yon pakou Lestè sou Bekàn ke Team Gagòt reyalize. E m jwenn plizyè afich ke w ladann. E menm nan pakou kesyon aktivite sou bekàn, gen kote se aktivite an plenè, gen kote pwogram peye, bay piblik. Kòman eksperyans sa li menm li ye? Bon, bon, Sifra, m panse ou pa atis, ou nan domèn nan kanmenm, paske ou son pwomotè, ou toujou gen. Festival de la Festival de la Révélation Production, ki fèt nan Gran Baz Tèt Kafou. Sa vle di, ou konprann kòmsi ou menm lè w ap chèche, ou konprann kòmsi ki kalite difikilte ki genyen nan sa w ap chache. Se menm jan mwen menm tou, dèfwa kòmsi gen pwogram pou jwe, nèg la konprann kòmsi pou parèt ladan l, e fò se kolòn li. Ok. Tout sa yo se baryè, men pandan nèg la konnen, li konn kapasite a kèk ede bès li ta sipoze gen la pou chavire foul sa pou li, men li pa fè l. Tout sa, lè w fè sa, m konnen nou bif mwen. Ou konprann? E, ou vin pale sou kesyon sa, on kesyon de klan, finalman. Men kòman nou ka fè pou n eseye chanje sa, sitou pou nouvèl jenerasyon an? Bon, sa, kesyon sa rete avèk pwomotè yo. Paske se pwomotè yo ki konnen kòmsi lè y ap fè yon pwogram, kiyès yo bezwen vrèman nan pwogram nan pou fè travay yo bezwen an. Se pa atis la ki pou ap rele pwomotè a nan telefòn, so, pran kolòn mwen an pito, m panse si w pran kolòn mwen an l ap pi bon. Non, fò atis yo tann pwomotè yo rele nou. E se sa tou k ap ba nou e sa ki rele valè atis la. But, lè w rele pwomotè a, pou mete w nan yon pwogram, li gen tandans a desann pri a. Ou konprann? Machandiz ofri pa gen pri. Pa gen pri, ok. Alèz. Men, èske tou li se yon obligasyon oubyen se yon enperatif, si yon pwomotè rele yon atis, li oblije kanmenm negosye pri a avè l? Ou konn ki rezon ki koz m poze w kesyon sa? E pou moun k ap gade, k ap tande, petèt k ap pa konprann, nivo de sipò a, li gen plizyè aspè ladan l. Ou ka jwenn yon pwogram ki gen milyon k ap bwase ladan l, pandansetan ou menm ou pa benefisye de milyon, yon grenn goud. Men pandansetan ki pral ba w yon lòt notoryete pwochèn edisyon, ki pral mande fòk gen kòb sou tab la. Se yonn nan rezon ki koz mwen mande w èske l mande tou si yon pwomotè rele yon atis. Bon, nòmalman, li sipoze, men tou depann de kiyès ki rele w la. Ok. Si Robeson Sifwa se nèg ki toujou ap sipòte m nan tout sa m fè, but ki toujou ap ban m libwa. M panse si Robenson ap fè yon aktivite, fò m ba l bourad mwen jan m kapab. Ok. Gon fan, gon fanatik, gon fanatik ki mande m poze yon kesyon la, m ap kite w reponn. Men pandan m ap bay Robenson love la, fò Robenson ka fè bagay yo jan yo dwe fèt. Si w sipoze pase pa manadjè Buteau, ou sipoze pase pa manadjè Buteau. Sa règ legal. Ya. Règ legal. Pa pase kòmsi m pral ba w love pou konprann so depi w jwenn Debès se fini. Non, gon règleman, fò w jwenn Jeff Buteau, yo mande m liberasyon epi pou lage. Yo mande m pou m mande w ki pi bon moman ou konnen depi lè w ap anime. Pi bon moman? Se sou Bekàn. Non sèlman se aktivite pa m, epi lòt aktivite ankò, se te Kodes. Ok. M te renmen anbyans ki te gen anndan. M te renmen piblik ki te anndan. E Lestè sou Bekàn, ou konnen se aktivite pa nou. E m sonje premye fwa Premye fwa n ap eseye, m sonje lè m gade ki kantite moun, bon, pa paske tout nèg te kriye. Kòmsi, e pa tris nou tris vrèman non, se kontantman. E mwen menm tou. Sa vle di m pa gen sa kòm atant. Vwala, vwala. Kòmsi m ap gade kòmsi on piblik, m konn gen gran piblik devan m. Men, kòmsi m ap gade jan piblik la, kalite motivasyon an, sa te fè m plezi, etanke yon moun kòmsi ki fè pati komite a. E non sèlman ki kanpe sou yon cha k ap bay tout moun plezi. Nou se yon aktivite lari ki mete tout moun deyò. Non, li pa t ap pwoblèm menm lè w te lage l nenpòt jan l ye a. Paske yon tradisyon, e sa ke w ap evite a, li pa vini pou l ta deranje pyès moun. Okontrè, sa ta dwe mande yon motivasyon bò kote anpil moun ki pa t pote lebwa. E l ta dwe mande tou yon sètèn konsyans bò kote moun tou ki te pran woulib, ki te pran woulib pou konprann ke gen nesesite pou yo pote kole avèk jèn e k ap fè aktivite pozitif nan vil la. Fyète a kote m te jwenn li. Gen moun, si m te afiche nan pwogram sa ki pa ta pral nan pwogram sa. Ok. Lè w pale l de Debès ki t ap di, a ki mele m avèk Debès? Men m jwenn li la. Li tou aprann konnen kiyès ki Debès la, m gen tout moun devan m. Èske sa ko rive w? Ban m poze w kesyon sa, pandan li moute nan tèt mwen rapid. E gon pwogram k ap fèt, just ou pa afiche non. Men antanke moun ki bezwen tankou relax ou ay vibe ou, epi w al nan pwogram nan, epi w deside rale kòb ou pou w peye, epi moun yo di non Debès, pa fè m sa, m pa ka pran kòb nan men w pou antre. Èske sa rive w deja, Lesly? Wi, wi. Men sa rive m tou, gen nèg ki bif mwen tou. Ok. Ou konprann? Dèfwa m konn nan pwogram nan kòmsi m konn on de twa patnè, ou konnen, se staff nou. Nèg la di w, nèg la di m fò m peye pou rès nèg yo. Non. Sa se staff mwen. Ok. Men èske se nan afich ou ye lè sa a, lè w vin a moun yo? Nan afich, wi. Sa rive m anpil fwa nan afich. Ki reyaksyon w? Bon, reyaksyon m se pa antre menm. Si m a staff mwen, ou di staff mwen fò l peye, m p ap antre. M anvi pran atis la paske mesye gen kè. Paske staff mwen, staff mwen se li ki baz mwen, se li ki sipò m. Non. Ou konprann? Pa gen pyès. Se li ki do nan do m. Kounye a la, si m pa envite nan pwogram nan, m ap parèt. Si ou menm ou se yon moun kòmsi ki bay valè ak valè, ou bay respè, ou chwazi ban m antre, ok. Men m toujou prè pou m peye. M gon lòt jan m konprann li, ban m di l avèk moun yo. Petèt lè w deplase avèk yon atis, oubyen lè ou mande yon atis pou l afiche nan pwogram ou, gen tout kondisyon ki reyini. M ka deside bay atis lan kòb, epi m di atis lan a konbyen moun l ap vini. Ya, m dakò. Epi lè sa, lè sa m di atis lan, an rezon de tèl bagay, 4 moun m ap ka resevwa. Wi. Si atis la konnen l ap vin avèk 8 moun, li konnen li gen 4 moun pou l peye. Wi, sa li nan planifikasyon. Nan sa konnen m ale nan planifikasyon. Men, menm lè tou, menm lè li ka, moun nan, ou ka pa peye atis lan tou, li deside vin ba w love lan. Ou oblije rann atis lan li konfòtab. Ban m ba w de bagay. Avèk moun k ap gade m yo, petèt gen moun la ki ka pi gran pase m, ki konn fè pwogram, petèt ki poko gen dimansyon nan reyalize pwogram. Se pa vini avèk atis, vini avèk DJ ki di w ke w se pwomotè. Men se rann kòman pou reyalize aktivite w la lè l sòt, lè l fin fèt, e moun ki te la yo, yo di, en, sa se yon pwomotè k t ap òganize yon aktivite. Paske fè pwogram nan, fè pwogram nan, jou pwogram nan pa anyen non, se sa w pral jwenn nan, ya. Òganizasyon. Se sa w pral jwenn kòm repwòch, ou konprann, avan e aprè. Pandan e aprè pwogram nan. Paske youn nan bagay ki gen, lè atis la vini, fòk li konfòtab. Kisa k ba l fè l konfòtab? Se ekip li. Li pa bezwen konnen ki foul de moun li pral kwaze non. Paske vini l vini, gen yon gwoup de moun ki pa t konnen l, ki bezwen fè konesans avè l, e ki pral fè konesans, yo pa konn kòman li pral rive sou li. Gen moun se kontantman li vole sou atis la, atis la pa gen yon boukliye. Sa ou tande tèt atis la kase, sa ou tande atis la te frape sou stang nan, li tonbe sou kou. E stang yo pa twò bon. Ah, atansyon. Yo fèt ak de grenn klou. Fòk gon grenn moun, fòk gen atis, ekip li, lè sa l gentan konnen si de, twa moun ap vin sou li, fòk gon gentan gon moun ki mande kisa l bezwen, sa l, sa, si yon fan, fòk li rive lè sa pou moun nan konnen l vin jwenn atis la pou l resevwa l. Sa, m tou pale pou Non, nou pa gen tretman sa yo isit. M tou pale pou, non, bon, petèt. M espere ke gen anpil nan moun yo vin swiv. M ap fyè pou m di l, m ap fyè pou m di l. E son sèl kote mwen menm m sonje m toujou ale al jwe pwogram. Yo bay, yo ban m, sa se respè atis. Se, depi m rive la, yo mete m nan VIP a. Epi a, sa bwè sa w vle, manje sa w vle. Antouka, frè, ban m di w, ki, youn nan ki eksperyans ou fè ki make w nan vi w pandan w atis? Bon, m pa tèlman fè eksperyans tankou pwogram, jwe pwogram. Like, sa k make mwen menm se lè m wè mizik mwen ap pwomote, mizik mwen ap mache, Pil Chichi ap jwe mizik mwen, ap pase sou mixtape. Yo, sa se yon jwa pou mwen. Ok. Like, mwen renmen sa. Men sa vle di ou poko janm kanpe sou yon stand w ap jwe? Yeah, m jere sa deja. Ok. M pa jere l anpil fwa, men. Ok. Ou poko jwe Lestè? Amici. Like, epi nèg la se pètè li, m pa vire avè l. Ou wè sa m ap di w la? Jere stand la nou, sa vle di imedyatman m ba w respè, fò w ka ban mwen back, man. Like, m pa jere sa pou tout moun. Ok. M ka jere sa pou yon gran plug, yon gran pou moun tèt di respè nan men m. Ok. Yeah, kon sa. Men w poko jwe pwogram Lestè? Byen m fè l, but, pwogram Chenko. M bliye non ri sa, eh. Revolisyonè. Yeah, revolisyonè. 21 out. Blòk sa. Ou konprann se yon bèl pwogram. E m salye mesye Echenko yo. Ki rezon? Se yonn nan gwoup mesye ki yon jan son konbatan, se de gèrye. E se nèg tou ki kwè nan mouvman y ap fè a. Yo kwè ladan l. Men malerezman, ki poko ka gen bagay nan men yo pou yo fè. Ki ka gen bagay nan men yo pou yo fè. E aprè Lestè The Best, ki kote w afiche e lè w ale, ou santi depi ou mete pye w sou sòl la, ou di w lakay ou? Grandè Dine. Lakay ou. Ay fyèf mwen, se kòmsi m te Lestè. Ok. Se akèy la epi se, yo, se toujou kòmsi avèk fyète lè m al jwe la. Ok. Kalite jan yo ban m akèy la, nèg la kòmsi depi l wè The Best, li mèt te sou moto l prese ye, sa se atis pa l la. E pou l al di yon lòt zanmi l, ah, entèl ap la wi. Ok. Ou konprann? M konn chita avèk Son G-Mix, Son G-Mix gwo bout chapo, nèg nou fè yon pakèt bagay ansanm. Bèl DJ, malerezman ki fon kanpe, m pa ka di ki pa DJ ankò. Grandè Dine lè m al la, m ka di l, m ka di l, m jwenn plis respè la ke lè m Lestè menm. Sa poko rive w ap jwe yon pwogram epi gen nèg ki fristre epi l rale mikwo a nan men w oubyen l fèmen l? Fistre? Operatè w la? Non, non. Oubyen moun ki te. Non, non. Mwen vibe pa m nan se pa manyen mikwo a pou w pa apresye l. Ok. Ay lou. Depi w tande m fò w apresye l. Ok. Ou ka toujou kòmsi ap regle yon bagay klanik. Ou konprann? Ki ka fè w pa apresye sa. Ou pa konprann sa m vle di w la a non. Si w ap regle bagay klan, paske kòmsi ou gen dwa gen tèl atis nan pwogram nan, but ou gen dwa wè kòmsi, ah, vibe sa pral deranje atis mwen epi w ap regle yon bagay klan, ok. Men fò w di l bon. Ok. Ki pi bèl eksperyans ou te fè nan Henry M ta renmen yon moun mete yon kòmantè la si m jwe yon pwogram deja m di l pa satisfè. Wi, w ap jwenn li bon ki bon. Si m fè l, mete dife. Si m pa fè l, mete non. Ki, kòman ou te resevwa w nan Henry sou Bekàn? Henry sou Bekàn. Bon, Henry sou Bekàn, m pa ka vrèman pale de akèy li paske m te annik rive m tou moute cha. Ok, paske te yon jan rive, pakou a te gentan demare. Men lè m rive sou cha, m santi nèg yo t ap tann mwen. Ok. Kòmsi, e kòmsi m te, e kòmsi m ta di potko gen animasyon epi m parèt a kle a m start li. Ok. Se konsa l te ye. E apa de animasyon, DJ w ap jwe oubyen kanmenm lè gon pakou. Ou pa wè l? Ou pa wè l? Èske w pa wè bagay la? Ah, pa gaye bagay la nan menm. Non, m p ap gaye l, èske w pa wè l? Non, pa gaye bagay la nan menm. M gon lòt bagay. Respè pou Kamemix ki te fè yon gwo bout travay. Respè pou Kamemix. Youn nan DJ, misye pa Ayiti la. Ya. Avan yè misye rele m wi. Youn nan lòt, yon lòt respè fan. Lè misye fin tande m pou misye ap rele m yo. Si l pa jwenn mwen gon mesaj pou l kite. Kamemix, anpil lanmou frè m. E se youn nan nèg misye ap graje, misye di kyèt li pa la. Paske m pa ka envite l sou plato sa, li konn kisa m reprezante pou li. Fanatik mwen. Bon, fanatik mwen, se byen, se byen. Misye soti lwen, misye soti trè lwen. Nèg m apresye anpil. Misye soti trè lwen e pou l fè sa ke l ap fè jounen jodi. An deyò de sa, èske The Best gen mizik ki an rotasyon, ki tit yo, ki kote moun yo ka jwenn yo pou yo tande? Si toutfwa gen. E nou genyen Moute Desann. Ok. Moute Desann son bèl track. M panse depi w tande l w ap apresye l. Ok. Ki gen Semy Enèzik, son bèl atis, son bèl talan, misye ki gen plizyè lòt bèl pwojè. E nou gen A plus Z, Flexo Cube nigga. Ok. Son bèl atis, bèl trapè. E m panse jou moun Lestè konsyan de nivo atis misye, m panse yo p ap regrèt nan tan yo pral apresye misye a. Men m gon mizik m konn tande, m pa konnen. Tankou dlo. The Best ladan l, tankou dlo a, sa k pase? Ya. Nou pran l tankou dlo menm oubyen nou lage l tankou dlo? Di m. Non mwen m konnen mizik sa se mizik prefere w. Non, nou lage l tankou dlo. Depi l sipoze vide tankou dlo, n ap vide l. Youn nan bagay ke m bezwen jere nan emisyon sa. Emisyon sa w dwe konnen, se jere yon plato prèske pou atis yo. E Lestè gen twòp atis, Lestè gen anpil moun ki pase deja, ki akouche avèk nouvèl jenerasyon k ap fèt jounen jodi. E m ap di avèk tout DJ yo tou, pa konprann ke e pou fè siksè, oubyen kanmenm pou di moun pral apresye w, se betiz ou oblije di. Ou gen twòp bèl bagay ou ka fè nan animasyon pou moun rive jwenn. Nou gen m kòm modèl tou. Bon. Mèsi anpil. Mwen wè souvan, dèfwa, kòmsi gen kote li ka mande l, ou pa konprann non, si m al nan yon pwogram pa egzanp, se chawa pete, li dwe ye, kote pa gen timoun k ap tande nou, pa gen dis, pa gen dat, ok, kòmsi kote a mande l, n ap fè l. Men se pa li ou oblije fè avan. Ou konprann? Se pa betiz la pou mete an premye. Ok. M panse gen plizyè lòt bèl bagay nou ka di, yon pakèt bagay yo te aprann nou, bèl ti chante yo te aprann nou lè nou te lekòl. M panse sa yo ka fè animasyon, paske se avè yo yo te konn. Kòm ta di sa, nou fè yon rapèl, youn nan bagay ki fasil, timoun nan aprann pi rapid nan mizik. Ya. Ke l kanpe l ap pakin yon bagay. Pandan se tan l ap tande yon mizik, ou aprann li yon bagay, li tou sezi, w ap sezi wè sa. E m pa vle twò pouse, fòk mwen di moun yo, kòmante yo. Ou ka pote konsèy pou nou, ou ka fè sijesyon, ou deside pou ede nou, ou sipòte nou, nan mezi ke w kapab, nan mwayen ou kapab, jan w kapab, si w vle tou. Paske nou pa fè pyès moun enperatif. Se sa. Nou lage avèk fòs nou, avèk enèji nou, nan nivo nou bezwen rive a, n ap rive l, a nenpòt jan sa ka ye. E si w gen yon mesaj, kisa l t ap ye, e pou moun k ap swiv nou yo, e pou moun ki deside pou mache avèk nou yo? Rete pozitif, bay èd a moun ki merite. Ebyen bon, respè pou tout moun k ap swiv nou. Epi like, kontinye like show a, kontinye swiv show a. Epi respè tou Robinson. Anpil lanmou frè m, anpil lanmou. Great, my nigga. Oh yeah, anpil lanmou. E Jeff Debreus, se misye ki te dèyè kamera. Kameraman nou. Kameraman nou. Mèsi anpil zanmi m. Mèsi yo. Yo, Robinson Sufra, mèsi anpil. Antouka mesye, pase nan show a. Si te gen dlo mesye, li ki ti nèg choupèt la. Yeah.